Donk malere pa nan fèt. E nou konnen ensekirite a ap rapousuiv. PDG Radyo Solidarite a, konfrè nou, Venel Remarais, Radyo Solidarite an dèy depi yè, e se tout laprès lan ki ap sibi menm sitiyasyon. Sa fè pou ane sa plizyè ka jounalis ki pèdi lavi yo. E Francklin Tamar, se yon jounalis kiltirèl ki te anime yon emisyon konpa e sou radyo sa, li ladann depi 1995. Nèg ak zam ki te abò motosiklèt asasinen l yè aprè midi dimanch lan devan pa pòt lakay li nan ri Kamo. E te gen yon ekip Radyo Kiskeya jodi a ki te ale rann yon vizit solidarite, tou pwofite e pale ak direktè jeneral e PDG Radyo Solidarite a e konfrè nou Venel pou te konnen èske yo konnen egzakteman kisa k pase. Li te anime emisyon Konpa Konpa. Li pa t janm pale de menas, daprè sa Venel di nou. Li pa t janm di l te gen ankenn menas yo t ap fè l, pandan li di s on gwo pèt k ap trè difisil pou yo konble nan Radyo Solidarite. Li raple jounalis Francklin Tamar te entegre radyo a depi lane 1995, kote l te anime emisyon sa Konpa Konpa, e l te gen yon lòt pwogram ebdomadè chak samdi. N ap soulinye pandan kòmansman jounen an, Radyo Solidarite se mizik de sikonstans l ap pase, etandone trajedi ki frape l la nan finisman ane 2022 sa. N ap tande PDG Radyo Solidarite a e prezidan AMI, Georges Venel Remarais nan mikwo Hervé Noël. Yo asasinen Franklin yè dimanch lan, dapre kèk temwanyaj, se ta anviwon 6 è edmi konsa. Mentnan nou menm, yè swa, yè apremidi. Pou lenstan, se lapolis, lajistis ke n ap tann pou eseye ede nou, pou nou wè pi klè nan sa k pase a. Ou konprann? Li te lakay li oubyen li te nan lari? Enfòmasyon bay ke misye te lakay li, comme on dit, sur le pas de sa maison. Donk, se pratikman lan ri Kamo, prèske lan ang avèk Monseyè Gi. Donk, se de moun a motosiklèt, machin ki vare sou li, kòman sa pase? Bon, e dapre toujou ki ouvè zam e san rezon aparant. Se jeneralman le ka. Franklin se te yon jounalis ki t ap resevwa menas, li te genyen de moun ki t ap ba l pwoblèm? Bon, Franklin pa janm di nou ke l te genyen okenn pwoblèm. Franklin e se yon nèg ki ekstrèmman rilaks, se yon nèg ki toujou nan diskisyon e avèk kolaboratè yo isi a la. Donk sa vle di se yon nèg ke mesye yo, pèt misye, disparisyon misye, se yon gwo pèt li ye pou radyo a, pou kolaboratè yo tou ki te, m ta ka di, abitye anpil avèk Franklin, yon nèg ki te toujou prezan pou radyo a. Donk m kapab di w c'est une perte, m ta kapab di, difficile à combler. Pale nou de Franklin, pèsonaj sa a. Fon ti kanpe l pou nou. Franklin rantre isi a nan zòn, m kwè, 1995. Enben, depi lè sa a, Franklin pran plas nan radyo a. Li te genyen 2 emisyon. Li te genyen Konpa Konpa ki pase antre midi e 2 zè. Answit, li te gen yon emisyon esansyèlman kiltirèl ki fèt le samdi antre 10 zè e 2 zè. Se yon emisyon ki te trè prize e ke ki te gen anpil fanatik, anpil oditè. Donk, antouka, oditè, oditris Radyo Solidarite lan lè sa a, vrèman, yo sevre, m kapab di sa. Se yon moun ki te gen anpil bon relasyon avèk mond dèzatis, le monde culturel en général, paske se te, m ta ka di, se moun ki t ap bay lè, ou dimwens, li te konsidere tèt li kòm sa, yon moun k ap bay tèt, k ap bay lè sou sa k ap pase nan aktyalite kiltirèl la. Mwen menm, se kòmsi m te reveye d'un grand rêve, puiske kan, lè m pran enfòmasyon an, bò zòn 7 è yè swa, donk, m di, a, ban m, kite m rive nan radyo a pou m wè si se vre, paske Franklin, m wè Franklin dènye fwa, malerezman, se te avan yè, m pa t gen okazyon m te wè l yè, e akoz final Coupe du Monde, misye, m pa t desann la, e misye li menm tou, li genlè pa t vin, li pa t vin la non plis yè. Donk, ce qui fait que, la dernière fois que je l'ai vu, c'était samedi ke m wè Franklin pou dènye fwa. Donk, men, e sa ki rete lan lespri m, lan tèt mwen, se limaj d'on moun kòmsi ki ouvè, yon moun ki ouvè a tout moun, yon moun ki te epouze radyo a, ki te prezan pou radyo a. a tou moman. Franklin se te yon pè de famiy, li te genyen madanm, pitit? Bon, m pa okouran ke misye te genyen madanm avèk pitit, m pa okouran. Tann pi plis toujou, premye enfòmasyon ke lapolis pral ban nou sou ankèt ke yo pwomèt ke yo pral louvri. Paske pou nou menm, se sa ki pi enpòtan. Il est temps ke moun ap repete, une enquête va s'ouvrir, l'enquête se poursuit, quand est-ce que l'enquête va être conclue, on ne sait pas, men se sa ki pi enpòtan pou nou, ke nou tande yo di nou, bon, e lapolis, lajistis, yo sou tras, yo sou pis des assassins de Franklin Thamar. Vwala, Venel Remarin, PDG Radio Solidarité, nou prezante kondoleyans nou bay fanmi e jèn konfrè sa a ki pèdi lavi l e n espere.